kareman, mwen m panse l se yon obligasyon si w ap vizite Balneário Camboriú pou w vin nan espas sa kote m ye la. Li rele Morria da Barra Norte. Se yon espas ki mezire anviwon 300 mèt. Se tankou m ta di se yon wout yo fè ki rantre nan lanmè a, ki ofri yon posiblite pou gen yon vi panoramik de plaj lan e de bilding yo. Lè w sou li, ou gen posiblite pou wè bilding ki pi wo nan peyi Brezil lan e ou gen posiblite pou wè gwo wou a ke ou menm tou ka al monte ladan si ou vle. Men la a, se espas pou fè foto, pou fè videyo. E se tankou la a li ba w rezime de vil la. E se sa k fè m di, mwen menm mwen panse l se yon obligasyon pou yon moun ou antre sou ti wout sa. Bon, m rele l ti wout, men se yon pasrèl anfèt, pou ka gen yon rezime de vil la. E sa a, sa se krèm bagay la. M envite w fè yon mache.